Li toujou pi bon lè ke ou poukont ou, olye ke pou w antoure de yon pil moun, men ou still santi ke w poukò w. Li toujou pi bon pou w apresye prezans ou. Anpil moun konn pa ka rete poukò yo, yo pa ka fon tan san yo pa avèk moun, swa yo pa pale avèk moun. Sa fè m poze tèt mwen kesyon, si ou menm ou pa apresye prezans ou, èske lè w avèk moun yo vrèman yo apresye prezans ou? Èske yo pa gen menm resanti an ke ou menm? Ou pa apresye rete pou kò w, ou toujou bezwen konpani. Èske yo menm yo apresye lè yo avè w? Poze tèt ou kesyon sa. Alo tout moun, mwen espere nou anfòm, byenvini nan nouvo vlog sa. Je manque d'éclairage pour vous. Vlog jodi an, se pral yon vlog kote ke nou ap prepare yon piknik. Li toujou bon kòmsi pou toujou ap pran ti moman pou fè tèt ou plezi, pou toujou ap, you know, ok? So, mwen fè yon ti lis de kisa mwen vle fè. Nan vlog la ap gen piknik lan, m ap gen preparasyon an ansanm avèk nou. Shout out to Luz André Cadet, paske mwen te wè ke li te fè yon piknik. Sa te toujou nan tèt mwen kòmsi pou m fè, e lè m wè Luz fè l lan, I'm like, èske se sin mwen sa Letènèl pou m fè piknik lan? Donk m pral fè yon ti piknik. Pou sa m oblije di piknik plizyè fwa konsa, I don't know. M gen diven la deja. M gen diven. Mèsi Kenny, mèsi, mèsi. Se Kenny te pote yon boutèy diven pou mwen. Donk, m ka di m gen ven deja, donk m ap retire ven an. Men kisa m te vle, men ki lis m te fè. M mete pizza, croissant osinon sandwich. Mwen mete bwason, sucrerie, napkin, liv, flè, chips, fwi, dra, dlo, epi byen sûr kamera m, etc. Donk, kòm mwen gen ven deja, m retire ven an. Donk, ven an te nan lis lan. Sa m vle, mwen vle bagay a manje. M pa konn kisa m ta manje. Èske m vle pizza vrèman? Èske m vle manje pizza vrèman? M pa kwè m vle manje pizza vrèman non pou piknik mwen an. Mwen fenk leve, m pral prepare m pou m ka pran lari an pou m wè sa m ap jwenn achte. Flè, est-ce que je veux des fleurs réellement? Èske m gen lajan pou m achte flè? M pa kwè. M poko konn ki kote m ap fè piknik lan. M panse m ka fè l sou do kay. M gon do kay ki lib. M panse m ka itilize l pou m fè l. Oubyen tou. Guys, m pa gen anyen k prepare, sinon ti lis lan m genyen ki fèt la. M pral benyen, prepare m, epi sòti pou m ka al achte sa m jwenn yo n ap fè l avè l. Ok? So, let's go. Ban m al benyen. M pral penyen cheve m tou paske bon, nou wè, gade yon danfans mezanmi, danfans lan gentan ale. So, m pral refè danfans mwen yo. Prepare m pou n ale. Ok? Ok, m prè, m pran yon sak, yon valiz pou m ka mete sachè makèt yo. M pran bous mwen, telefòn mwen, kle m. So, let's go! Yeah, m pa la tèt mwen mare. Lè ga, li 3 zè, prèske 3 zè 10, li 3 zè 9, se kounya m ap rantre. Mwen non sèlman sot nan makèt lan, m te tou pase rekipere kèlke koli ke m, anfèt, yon koli ke m te gen k vini, ok? Donk, nou pral fè, nou pral ouvè yo ansanm pou nou wè kisa m achte pou piknik lan. Epi, nou pral gade kisa m resevwa nan koli an. Ok? So, kòm mwen te konnen m ta pral pase chèche koli, m te ale avèk yon sak konsa pou m te ka mete sa m achte nan makèt lan. Ok? Yon sachè, de sachè. Nou pral wè kisa k ladan yo. Ok. Ok, m achte sa. M achte muffin. Sa se pou piknik lan. M achte lòt bagay ki pa pou piknik lan tou. Donk m achte 4 muffin. Yo santi bon. Answit, sa se 3 kalite bonbon m achte. M achte chonp chokola, chonp oranj, kazino chokola. M achte 3 nan chak. M achte 3 nan chak. Ok, vwala, m achte 3 nan chak paske nou konnen m renmen manje bonbon. Oh! Answit, m achte napkin pou piknik lan. M panse m ap met bonbon tou pou piknik lan. Epi m achte ice pop. M tèlman renmen ti bagay sa yo. Se tankou sa pi bon, vwala, ti sa pi bon yo ye. M achte 3. M achte yon Pringles. Sa se pou piknik lan toujou. Oh, m goute savè sa yon sèl fwa. Li te vrèman bon, menm manman m te renmen. M te dwe achte plis. M genlè ap tounen nan makèt la. M achte ji, paske m vle mete ji nan piknik lan tou. Donk m achte 3 ji peti. M pa konnen. M achte yo konsa, men m te di manman m pote ji pou mwen, m panse jodi a manman m ap pot ji pou mwen oubyen. M pa konnen, m te di manman m pot ji pou mwen, donk. Oh, m wè sa m achte l, yon ti siwo myèl. M achte l pou m te ka eseye l, yon ti boutèy tou piti li ye, so. M gentan konnen, m pa konnen, m pa janm jwenn bon siwo myèl nan makèt. Depi m achte yo, e toujou radòt yo ye. M achte l kanmenm pou m ka mete sou muffin yo pou piknik lan. M achte kèlke epis timoun. M achte kèlke epis pou m met nan kizin nan. M achte lay, m achte complete seasoning. Epis sa vrèman, li fè manje an bon, li fè l gou, ok. M achte oregano. Epi m achte poud, m achte pwav. M renmen pwav anpil, sitou nan ze. On ti pwav, on ti sèl, ze fri, wow, se trè trè bon. Donk m achte on ti pwav, complete seasoning, oregano epi poud lay. Sa li menm, sa se bwat, sa se bwat e pou kolaborasyon ke m gen ansanm avèk yon konpayi ki rele Prozis. So, sa se bwat yo te voye pou mwen pou janvye an. Donk, m pral ouvè l pou m wè sa yo te voye pou mwen. Anfèt, m konnen paske se mwen ki te chwazi yo. Men m wè l lou. Poukisa l lou konsa? Li lou! So, sa se bwat la. M te pran yon pake wrap. Sa yo, se de trik kòmsi ou gen dwa mete fas anndan yo pou manje. Ou ka, li vrèman bon. Gen, ou ka fè l o poulè, ou ka fè l a ze, ou ka jis mete kalite fas ou vle. Ou fè kòmsi ou t ap prepare yon sandwich, ou mete anndan. Li vrèman, vrèman bon. Oh, sa se yon rad spò. Nou wè modèl rad sa yo sou mwen deja. Sa se jis yon rad spò. Se yon one piece li ye. Sa se yon gri, sa se pou yon kouzin mwen m pran l. M ap kite l pou li. Epi sa se yon costume de bain. Yon bodysuit wouj. M vrèman renmen l. M gen 3 ladan l deja. M gen yon mawon, yon vè, yon nwa. Donk kounye a m gen wouj ladan l. I really love it. Lè m ta prale nan date avèk 2 an, se mawon an m te mete, m kwè nou te wè l sou mwen nan vlog la. Answit, oh yeah, m te pran pwoteyin, avwàn. So, yeah, avwàn pwoteyine ki gen chokola ladan l. Li vrèman bon, pran sa le maten. Li vrèman ap ede w pran pwa, li ap ede w rete, like, plizoumwen manje sen, ok? Answit, mwen te pran manba. M te pran 3 manba. M ap fè kado ladan yo. So, vwala. 3 manba. Sa se yon manba a baz de zanmann. Sa se yon manba a baz de pistach. Epi ki gen chokola ladan. Donk, gen 2 ladan. M pral fè kado ladan. Kisa ankò m te pran? M te pran yon lèt ki gen yon lèt pwoteyine, savè vani. Yeah, m poko bwè l, m pa konn ki gou l genyen, m te jis pran l konsa konsa. M te pran choco candy, se de sirèt ki gen chokola anndan yo, donk m te pran 2. Epi m te pran yon ti bagay pwoteyin. Yon ti pwoteyin chokola, pwoteyin whey. Yep, that's it. M panse se tou pou unboxing. Nou gentan fè yon gwo unboxing byen rapid. Kounye a la, mwen pral kòmanse prepare m, fè m cute pou nou ka fè piknik lan pita. Wow, m twò eksite pou m fè piknik lan. Donk mwen pral mete sak pou frijidè nan frijidè, sak pou deyò ap ret deyò, epi nou pral prepare piknik lan, ok? Tcha! Guys, ok, m fin prè, m pral pran tout bagay yo pou m ka ale kote m pral fè piknik lan. M ap pran nou talè, ok? Mwen nan espas ke mwen pral fè piknik lan. M jis poko ka deside ki kote m ap enstale m. Se sou yon do kay, m ap montre nou pi byen. Donk vwala. M gen tout la pou m piknike. guys. Oh, nou pa wè m. So, mwen ranje ti afè m, m prè pou piknik mwen an. M gen muffin yo, m gen yon wrap ki gen ze, ki gen ton, ki gen tomat, etc. Mwen pran sòs teriyaki an pou m ka manje ansanm avèk wrap lan. Epi mwen pran siwo myèl lan pou m ka mete sou muffin yo. Mwen gen napkin, m gen vè, m gen diven, m gen Pringles, m gen ji peti, m gen kaye m ki ansanm avè m. Mwen gen sikleri, bonbon, etc. M gen fig bannann epi m gen dlo. So yeah! M panse l sifi wi pou mwen. M fè piknik mwen pou kò m kwa. So yes. Èske m ka pase avèk pati manje a? Paske Steph, m grangou. So, pati manje a se li ki pi enterese m. Guys, so kisa m fè? Mwen ekri kèlke afimasyon. Ok? Mwen ekri afimasyon apwopo de lavi m, de jan m vle viv. E, yeah, m jis ekri afimasyon, m jis ekri bagay pozitif sou lavi m. M gentan vrèman pase yon bon moman timoun. Kòmsi ti tan m fè an, m poze m, lafè fre, gen pye bwa nan antouraj yo. M santi m byen. M santi m byen. Sa santi bon. M toujou pè achte bagay sa yo paske m toujou panse yo pa fresh. Men sa m wè yo te gentan, te gen anpil nan makèt la, donk m jije ke petèt ke li fre. Yo fenk mete l. So m ap mete siwo myèl sou li. So m pral ranmase bagay yo pou m ka ale, fè nwa. Fè nwa kòmanse tonbe alò. M pase yon trè bon moman. la m ap mete fen avèk vlog la. Mwen vrèman espere ke vlog sa te fè w plezi. Toujou pran ti tan pou w. Vrèman, finalite a se fè nou konnen ke pou nou toujou pran tan pou nou. Nou ka wè kòmsi vizaj mwen tou rete souriyan because kè m kontan, m pran tan pou mwen, mwen enjoy mwen. Se te yon 10 sou 10. M ap gen pou m refè l. Donk vwala, se la m ap mete fen a videyo a, m espere l te fè w plezi. Si se le ka, pa bliye like, kòmante, pataje epi abone avèk chanèl la si w poko abone. Aktive klòch notifikasyon konsa chak fwa m poste yon nouvo videyo YouTube ap voye notifikasyon ba ou pou di ke mwen poste yon nouvo videyo. A trè vit nan pwochen videyo. Bye! Bye!